Bonjou YouTube, si w ap koute nou maten, jan nou toujou di w la, e si w ap koute nou aswè tou, nou di w bonswa. Maten an nou kontan ansanm avè w ankò pou nou kapab kòmanse challenge nou, ki se challenge ke nou te pwomèt ou an, challenge poud endyèn nan, ki se pou pous plis volim. Nou swete ke w swiv ansanm avèk nou, nou swete ke w fè challenge lan tou, ou p ap regrèt. N ap wè talè. Nou di mèsi a chak moun ki te gen pasyans pou te kapab tann nou, pou nou te kapab vini avèk challenge lan, jan nou te di l la. Nou gen yon challenge ke nou ap vini avè l, ki se challenge pous plis volim pandan yon mwa. Nou ap fè challenge lan ansanm avèk poud endyèn, ki se 4 poud ke n ap itilize. N ap itilize premyèman ki se poud nim. Poud nim nan li menm, poud nim nan li menm, li bon anpil pou kap. Se yonn nan poud ke m itilize anpil. Depi lè m ap itilize poud nim nan, m sanse kapab di konsa ke mwen pa gen kap nan cheve m ankò. Mwen pran yon kiyè nan poud nim nan. Mwen gen poud shikaikay ke m itilize pafwa menm lè m pa fè swen. Mwen itilize pou m kapab lave cheve m, netwaye cheve m. Paske se yon poud ki netwaye cheve w an pwofondè. Epi non sèlman li netwaye cheve w an pwofondè, li rann cheve a pou l kapab dou, epi li kapab tou pou ede w pou w kapab penyen nòmal. E mwen pran 2 kiyè nan poud shikaikay la. Mwen genyen tou poud amla, se yonn nan poud ke m renmen anpil, ki rich an vitamin C, ki pèmèt pou cheve a kapab evite cheve a kapab kase, e tou li pèmèt pou cheve a kapab grandi byen e pèmèt pou cheve a kapab pouse pi rapid toujou, pou stimile pous cheve an. E katriyèm poud ke nou itilize ki se poud bwa mi. Poud bwa mi an li menm li pèmèt pou evite chit cheve an. E non sèlman li pèmèt pou evite chit cheve an, li bay cheve a anpil fòs tou, anpil volim. Pou moun ki bezwen anpil volim yo, ou kapab itilize poud bwa mi an. E kisa nou fè? Nou pran dlo cho. Nou pran dlo cho. Nou itilize dlo cho jodi a sèlman ansanm avèk poud yo epi lwil kawòt epi lwil zanmann. Nou itilize dlo cho paske dlo cho a li menm l ap pèmèt pou nou kapab fonn poud yo pi rapid epi nou fè yon mas ansanm avè l ki pa ni twò di ni twò mou. Epi nou aplike l sou cheve an pwòp. Nou aplike l sou cheve mouye epi cheve pwòp. Kòm m te lave cheve m sa fè yon bon ti tan, gen bon kèk è ki pase, c'est sûr ke yo pa twò mouye. E toutotan ke w ap pase poud la, toutotan poud la li menm l ap fè yon ti tan nan tèt ou, l ap fè cheve an pou kapab vin sèch, l ap sèch nan cheve an. Se pou sa fè mwen byen mouye cheve a pou m kapab pase l ladan. M kòmanse depi nan rasin. Pa bliye pase devan tèt nou tou, paske anpil fwa nou neglije devan cheve nou. Se sa fè anpil fwa nou genyen anpil chit tou devan tèt nou. M kòmanse depi nan rasin pou m rive jis nan prent cheve an. Fè sur ke tout, tout, tout cheve an genyen. Epi mwen ba l yon ti masaj pou m kapab ede sikilasyon san an nan kwi cheve an. Ki pral ede m tou avèk stimilasyon pou cheve an. Se menm bagay la nou fè ankò pou tout lòt yo. Sa se dènye pati a nou te kite pou nou te kapab montre w. Nou ensiste anpil nan rasin yo. Nan rasin nan avèk nan pwent yo. Mwen fini kounye a, m pral mete l anba sachè pou 30 minit paske m pral legliz. M vle fini pou m kapab prepare m pou m al legliz. Men ou menm tou, si ou vle, ou ka kite l fè plis tan nan tèt ou, se pa yon pwoblèm. Men mwen menm, m ap sèlman kite l fè 30 minit. Si w gen bonè plastik, ou ka met bonè plastik. Si w pa gen tou, ou kab jis fouye yon sachè nan tèt ou. Apre sa, ou mare tèt ou. Ou kite l fè 30 minit lan oubyen plis. Sa pral depan de posiblite ou, de ou menm. N ap wè talè. Kounye a nou genyen 30 minit, nou pral retire mouchwa nou pou nou lave cheve nou avèk anpil dlo pou nou byen rense cheve nou. Nou te pwofite tou pou nou te fè yon ti mask pou vizaj nou ansanm avèk poud nim epi lwil kokoye. N ap vini talè pou nou kapab montre w kòman rezilta a ye. M espere ke ou menm w ap satisfè e m konnen tou ou pral eseye pou fè l pou w kapab wè ki jan cheve a li menm l ap ye. Sèl sa m konnen ou p ap regrèt. Pase mwen menm avan ke m vin fè l ansanm avè w, m te pase tan m pou m te fè l tou. M te fè l kèk mwa avan e rezilta a, m di nou sa deja, mwen fè YouTube se paske mwen wè rezilta mwen jwenn, mwen di fòk ke mwen pataje avèk nou sa ke mwen menm mwen fè, e konsa tou yon jou nou menm nou kapab pataje avèk lòt moun tou sa ke nou fè. Nou pral lave cheve an, epi talè n ap montre w kijan rezilta final la li menm li ye. Bye! Nou swete ke ou te satisfè de swen an. Sa se rezilta cheve nou. Men ni yo klere epi yo soup. Nou santi yo yon ti jan plis volumine. Ou kapab wè sa. Men yo. Men se tout sa ke nou pèdi aprè nou fin fè swen an, nou rale cheve nou, se sa ke nou pèdi. Yonn nan bagay ki fè m di w ke ou p ap regrèt, lè w fin fè swen yo, lè w fin fè swen avèk poud yo, an reyalite yo plis, yo, m ka di a 90% se plis byen fè yo fè nan cheve w ke yo ta va fè yon bagay ki mal. Byen ke nou konnen poud yo dèfwa sa ka rive yo kapab seche cheve nou si nou pa konnen kijan pou nou kapab itilize yo. Men inikman nou gentan konnen kijan pou nou itilize yo, nou itilize yo jan pou nou fè l la, se pa yon pwoblèm ditou, nou kapab sèvi avè l e nou menm n ap wè rezilta yo. Nou swete wè ankò nan yon lòt videyo. Jan m toujou di w lan, pa bliye pou kapab envite fanmi w, envite zanmi w pou kapab vin abòne nan channel la. Si w poko fè sa tou, ou kapab fè sa kounye a. Nou espere pote plis bagay pou ou pou kapab satisfè nou. Si ou toutfwa ou ta bezwen nou fè yon bagay, ou kapab kòmante anba nan kòmantè w yo, epi pou nou menm pou nou kapab wè egzakteman sa ke ou menm ou mande pou nou kapab fè a. Bye! Nan yon lòt videyo.